Vwala, medam, mesye, e la se lamèri ki ap kraze yon ansanm kad ke moun yo te konn vann devan an. Vwala. Vwala, jan n kapab konstate ansanm avè m, se lamèri k ap kraze yon ansanm espas ke moun yo te konn chita andeyò de mache fwontalyè la. Ebyen lamèri ki pran inisyativ sa maten an pou pèmèt ke moun yo antre nan mache fwontalyè a, yo oblije itilize materyèl pou kapab kraze tout kote moun yo te konn vann ki te deyò mache a. Ebyen ta sanble ke se yon kad yo pral kraze la. Ann swiv sa ansanm avè m. Vwala. Fòk nou di ke majistra a li menm ki sou plas, jan n kapab konstate sa avè m, majistra a li menm ki sou plas, k ap fè moun yo deplase pou kapab kraze tonèl sa yo. Vwala. E lamèri li menm ki pran responsablite l definitivman pou kapab pèmèt moun yo antre nan mache fwontalyè la. Vwala, n ap gade e patnè chemiz ble sa se majistra a. Vwala, sa se sekirite lamèri. Vwala. Vwala. Men yo la, poukisa yo pa kraze l? Vwala, n ap gade lapolis li menm k ap ba lamèri sekirite pou pèmèt aske travay la li menm li fèt pi byen. Vwala. Ebyen vwala, jan n kapab konstate ansanm avè m la nou nan mache fwontalyè de Wanament. E jisteman, nan jou k pase yo pa t gen tout moun sa yo nan mache a. Men fòk nou di w ke jodi lendi a, lòske majistra a fin pran desizyon pou fè moun ki te nan lari yo antre, ebyen fòk nou di w ke se yon mache ki kòmanse ap grandi, se yon mache ki kòmanse full, m kapab di avèk moun. Se yon mache ki kòmanse gen anpil aktivite tou, jan n kapab konstate l ansanm avè m. Ebyen fòk nou di w ke se yon mache ki te gentan inogire depi 2020, je kwa, depi 2020, men yo pa t janm fonksyone sou li. Ebyen jodi a la, fòk nou di w ke òganizasyon komèsan yo menm te pran inisyativ pou yo te louvri l. Ebyen majistra Wanament lan li menm ki fè swivi, ki fè moun yo soti nan lari a e pou kapab antre nan mache sila. E fòk nou di w ke jan w kapab konstate l ansanm avè m, se anpil, anpil, anpil aktivite. Fòk nou di ke majorite machann yo menm ki gentan antre nan mache fwontalyè la, paske majistra a li menm li pa dakò okenn moun chita nan lari oubyen deyò mache sila. Ebyen, jan n kapab konstate l ansanm avè m, se konsa bagay la li menm li ye o nivo fwontyè la. Fòk nou di ke yon bèl mache konsa, kote ke anpil moun nan popilasyon an pa t vle tande, yo pa t vle antre ladan l, e Leta li menm yon lòt bò, ki pa t vle louvri e yon bèl mache konsa depi plizyè lane, tandiske mache dominiken an li menm ki anfas nou la k ap fonksyone, fòk nou di ke chak jou, chak jou gen mache, alòske nou menm, nou pa ka gen mache pa nou. Ebyen se konsa bagay la li menm li ye. Nenpòt evolisyon ki gen nou menm nou sou plas pou nou kapab fè w viv tout evolisyon ki gen apwopo de mache fwontalyè Wanament. Ebyen ann al pran ann al pran e pwopo kèk e sitwayen ki te gen kad nan mache a ki majistra li menm li kraze. Epi answit nou pral fon ti pale avèk majistra a. Nou nan yon pwosesis pou n retire tout kay ou wè ki twouve sou vwa piblik la. E se yon katèl li ye. Mwen menm, m konnen gen konntenè sa ki met la. E se prezidan Jovenel wi ki te mande m pou m te mete la tanporèman pou yon kouzin li. Apre sa lòt yo se moun ki ransone moun. ki mete yo la. Donk w ap wè kounye aktyèlman kote m ap pale avè w la, jan de aktivite sa yo lè yo fèt nan anndan mèri a yo mete m an konfli avèk majistra parèy mwen. Lè w di moun k ap ransone moun, sa w vle di pa la? Majistra k ap ransone moun ki te mete moun sa yo la. Donk, majistra, èske w pa jwenn difikilte maten an nan operasyon sa a, moun yo pa retisan vè w menm? E nou si e sèten pa janm gen operasyon ki fèt san pa gen doulè. Donk m abitye avèk jan daktivite sa yo a, paske m gen yon bagay ke m toujou di nan lavi, m aksepte ke depi w bezwen ze fri, fò w kase l. Kòman sante meri a ye, antre nou menm kòm katèl yo? Bon, pa gen meri, paske moun Wanament te boule meri a, yo te boule tout byen meri a nèt. Pa gen meri. Men konsèy la toujou egziste. Wi, konsèy la kapab egziste, men si w pa gen, si w pa gen zouti, si w pa gen zouti pou travay. Nan moman la nou pa ka enprime menm yon atestasyon de rezidans. Men nou pa chita antre nou menm. M pa di nou pa chita. Kòman nou pa chita? Non, antre majistra yo. Lè nou bezwen fè reyinyon, nou fè yo nan anba nan tout lari, nan tout espas. Desizyon sa maten an? E dabitid desizyon yo, dayè se majistra a menm ki dwe pran desizyon wi. Li gen asesè. Asesè a ka pran desizyon men se majistra ki ta dwe pran desizyon. Bon se majistra ki pran. Ki kote egzèsis ap rive? Se yon egzèsis k ap abouti a tout es, n ap rive fè nan tout espas piblik ki gen nan Wanament. Nou te fè l deja, majistra te retire mete moun yo nan lari a. Nou nou vin retire yo de fòs. Gen moun nou retire la gen papye kote sa se majistra ki ba yo papye. Kiyès ki majistra? Kòman majistra fè ba yo papye epi se pa ou ki ba yo? Kiyès ki majistra? Di nou ki majistra ki ba yo papye. Majistra ki. Mwen m pa opte pou m nan katèl majistra jis pou mouri. Paske katèl la bay pwoblèm. Si w ta wè mwen kandida anndan yon katèl menm kote ap ta renmen Bondye touye m. Si m te se mwen ki t ap dirije Wanament sèl, m t ap bay rezilta peyi. Men piske se katèl, depi desizyon an w ap pran l, li pa o pwofi asesè a, li bòykote l. E wi. Sa nou wè, on patronaj sot fèt la, on vil tankou Wanament, gen dwàn, gen anpil kote k ap bay kòb pou leta. E nou wè pa menm on nòt lameri pa mete deyò, e pa lòt popilasyon, e nou wè ke pa t genyen patronal, lameri pa t enplike nan patronal latè a. Bon, pa gen meri, men pa bliye ke nou te ka fè patronal wi. E anwo sann mèri a, nou pa t ka rive fè patwonal. Èske m ka kanpe anba pye bwa k nan lakou mèri a, epi mwen menm m ap eseye di n ap pale de aktivite kiltirèl, eksetera? Donk se yon lapli pran pou nou kouri. Donk se sa k fè nou pa te rive reyalize plènman patwonal. Gade yon fèt ki pase, ki pase la, majistra pa fè anyen sou plas la. Yo blanchi yon lajan yon way pa fèt sou plas la. Pandansetan kote w ap chache 50 goud ou pou bay pitit ou manje, se la yo vin kraze, se mache a yo bezwen gen kontwòl, se lajan yo bezwen gen kontwòl, e pa anyen ankò. Ou pa konprann? Donk ou pa dakò ak sa ki fèt la? E pa paske m pa dakò. Pou ou kraze, w ap ba nou yon kote pou nou stabilize nou, pou nou chache, pou nou chache manje nou pou pitit nou. Non men yo di fòk tout moun antre anndan mache fwontalye a. M dakò, tout moun antre, men ki preparasyon ki fèt anndan mache fwontalye a? Menm plas, lè w antre anndan, yo di konsa, o chak moun chita yon kote, si yon moun vin reklame, l ap vin avèk yon badj, apre sa y ap bay tout moun plas, e pa konsa bagay la fèt. Ou menm ou pa t gen plas anndan? Non mwen menm mekanik m fè, m pa vann manje, m pa vann bonbon, m pa vann bagay, e moto m ap ranje. M pa wè rezon pou m al chita nan yon mache k ap vann manje. Ou pa konprann? Kòm y ap kraze yo menm, m nan mitan, m te nan mitan yo, m pa wè pwoblèm pou tonèl la kraze. Ou pa konprann? Men m pa wè rezon si m ap ranje moto pou m al chita nan mitan moun k ap vann manje. Non, se paske nou wè w ap pran tòl, bwa sa yo, se sa k fè nou mande w èske w te gen plas nan mache a. Wi, la e plas mwen, e la m travay. Ah ok, se la w te travay. Wi, e la m travay. Donk espas sa a, lamèri di fòk li rete lib, se sa? Wi, e sa yo di. E sa yo di, wi, pou li rete lib. Donk ou panse fòk genyen de preparasyon ki ta sipoze fèt byen avan ke yo te kraze espas la? Kanmenm. Donk se rezon sa k fè w pa dakò? Ou pa konprann. Tou nòmal. W ap bay moun, chak moun yon kote, menm lè se peye y ap fè moun yo peye, y ap bay chak moun yon kote. Ou pa konprann, pou moun nan stabilize l, li jwenn yon kote, solèy p ap ba l pwoblèm, li pa nan labou, epi tou, l ap peye kote l chita. Ou konprann? Nèg yo bon. Kilè sa moun yo di moun yo al anndan, moun yo al anndan san rann kont. Lè yo rive anndan, tout moun chita youn ap gade lòt, lè yo wè sa, yo sòti la ankò. Ou pa konprann? Si nou ap travèse l, Pa gen pwoblèm pou n travèse l, nou ta dwe gen de seri de chèf ki bloke espas sa la, tout moun fè anndan. Sa vle di espas sa pa gen sikilasyon, tout moun fè sa. Bon, yo pa fè sa, yo pa regle yon mèd, epi tou yo vin bagay. Bon, kounye a jodi a la, sòl, pa gen moun ki t ap ka peye sòl non. Se yon pwoblèm li ye la wi. Ou pa wè, e men yon lekòl deja ouvè, a kisa w pral peye lekòl la la? Yon peyi deja di pa menm gen anyen menm. Mèsi frè. Mèsi. Ok baz. Sa di choz di, choz fèt. Nòmalman yo toujou ap di blan, blan, nou menm nou pa kwè se blan ki fè tout bagay. Inyon Ewopeyèn konstwi mache fwontalyè a pou nou, sa fè anviwon 4 an, anviwon 4 an. Jodi an, se pa blan ankò pou ki vini pou l vin antre moun yo nan mache a. Se de sitwayen, se de asosyasyon komèsan Wanament, se Leta. Jodi an, Leta pran desizyon li pou ke li fè moun yo tande. Nou di l deja, lè w gen yon timoun lakay ou, se pa sa timoun nan vle pou l fè. Se sa ou wè k ap bon pou timoun nan pou l fè. Nòmalman, Leta wè ke anndan mache fwontalyè ap bon pou moun ki gen, ki nan mache enfòmèl lan, finalman, yo menm, yo fè yo antre. E mwen menm, m ankouraje, kòm se, m se yonn nan inisyatè mouvman an, ke m la avè yo pou m di bwavo pou Leta, Majistra Wanament lan avèk Polifront, avèk tout lòt kò polisye ki avè nou maten an, pou fè moun yo antre nan mache a. Daprè ou menm, ou panse se yon aksyon ki ta sipoze kontinye, si toutfwa moun yo pa ta deside antre? Toutafèt. Nòmalman, majistra a di ke li pa dakò mache sa la. Mache sa a pral pou machin k ap chaje yo. E se sa k fè gen moun ki mouri nan zòn nan la, genyen pye k kase, gen moun ki mouri ke nou pa menm konnen paske yo tèlman frape machandiz tonbe sou yo, sa fè ke lè yo mouri lakay yo pa konnen, men se sa k tiye yo. Finalman, nou menm, nou di bravo pou majistra, bravo pou tout moun, òganizasyon ki te akonpanye majistra a pou fè moun yo leve nan mache a la pou al nan mache fwontalyè la. Alò, e n ap konprann gen majorite moun ki te nan espas la, se moun ki pa gen espas anndan mache fwontalyè a. Kisa moun sa yo ka fè? Nou di l deja, genyen plas, gen twòp plas, gen twòp plas. Paske nou wè mache sa li pi gran ke mache Dabonn nan nan kad sipèfisi. Nòmalman gen plas yo, e n ap tann tout moun ki pa gen plas, yo mèt ale, y ap jwenn plas pou yo kapab enstale pwodui yo. Mèsi. Èske w abitye vann anndan mache a deja? Ah, se la machin yo chaje, se la nou ka vann. Nou pa ka vann lòt bò a. Kisa w panse yo ta dwe fè? Si yo vle mete yo anba, y ap mete nou anba, men nou pa pran yo mache a lòt bò a. Kisa w di pa anndan mache a? Ze a pa vann, li p ap ka vann. Imajine w, lè kliyan an vini, se la l ap bese epi pran ze a. Non, men lè li pa jwenn moun nan, l ap oblije antre anndan mache a. Yo p ap pran l. Li pito li pran nan panyòl. Èske pa gen plis difikilte lè yon moun anndan nan pawòl pou rantre Ayiti? Bon, men malgre se a la y ap bwote anndan pawòl yo kite m atò lwaye lòt bò a, ki jan w ap fè vann? Donk ou panse la a, li ta sipoze, mache a sipoze rete la? M pa di mache a sipoze rete la. Men gen ze gen diri. Ok. Gen de pwodui yo ta sipoze rete la. Se sa w di. M pa di kite ze a la, y ap fè yon espas kòm anndan sèl la. Men si se lòt bò a yo mete l, m pa vle, men si avè. Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke ou menm w ap gen pou kapab gade videyo sa. Jodi a se lendi, lendi nan Wanament toujou gen mache e an Repiblik Dominikèn. Jou mache yo menm se lendi ak vandredi ke Dominiken yo menm yo louvri mache pa yo pou Ayisyen kapab vin achte. Ebyen, kòm ou konnen deja, dènyèman Ayisyen te pran inisyativ. Ayisyen yo te pran inisyativ, sitou yon ansanm òganizasyon komèsan te pran inisyativ pou ke yo louvri mache ayisyen. Ebyen jodi a, majistra Wanament lan li menm, li chwazi fè moun yo leve e li kraze tonèl ke yo menm yo te genyen e nan yon mache ke yo te konn vann deyò fwontyè la. Fòk nou di ke Ayisyen yo menm yo pa t vle antre nan mache ke yo fè pou yo a. Yo te chita nan yon mache ki deyò lari a, ebyen lamèri li menm ki pran inisyativ sa maten lendi a, kote ke yo menm yo kraze tout kote moun yo konn chita a, de fason aske pou fòse moun yo antre nan mache ke yo fè pou yo a. Toutalè nou pral mennen w nan mache a, pou n kapab fè w viv yon lòt fwa ankò, e kòman mache sa li menm li ye. Fòk nou di ke se yon mache menm jan ak mache pa dominiken yo. ke Inyon Ewopeyèn te fè pou nou, Inyon Ewopeyèn te fè yonn pou Ayiti, yonn pou Repiblik Dominikèn. E Dominiken yo menm, y ap vann nan pa yo a, se la yo fè mache chak lendi, chak vandredi, alòske Ayisyen li menm, nou pa t janm louvri pa nou an, Leta ayisyen pa t janm louvri pa nou an, malgre òganizasyon komèsan sa yo, yo menm, yo pran inisyativ yo louvri mache a. Ebyen, gen yon ansanm Ayisyen ki pa t janm vle antre nan mache ke yo te fè pou yo a. Ebyen, jodi a, lamèri de Wanament pran inisyativ sa, pou kapab kraze tout tonèl kote ke yo te konn chita, de fason aske pou yo kapab antre nan mache ki genyen pou yo. Fòk nou di ke nan espas sa la, se yon espas ki toujou gen anpil, anpil, anpil moun. Menm lè moun yo fin achte an Repiblik Dominikèn, la toujou gen yon gran mache, pou m pa di yon ti mache, la toujou gen yon gran mache. Kote nou kanpe la, lè gen mache, la toujou gen blokis. Tèlman gen yon ansanm moun k ap achte. Ebyen, nou menm nou la, nou sou plas, n ap fè w viv kote ke majistra yo menm yo te leve moun yo. Ebyen, toutalè nou pral antre anndan mache ayisyen an, ki anfas mache dominiken an, pou n kapab fè w viv kòman mache sa li menm li ye e kòman moun yo antre nan mache a.